M konnen w poko manje. Men kat mwen an, m ap kite l nan men w pou achte bagay pou manje, fòk ou pridan pou w pa pale a moun wi. Ok, ou menm tou freo. Sa e pa Lobo? Sa e pa Lobo? Gad yon kaka mesye, gad kote misye kite, misye kite manman l lakay la, mwen menm nan lari m ap travay. Bal nan mouda misye. Kounya ou pa wont ou vin fè bagay la. Menm ke misye kan two vre Lobo papa, men kanmenm fò misye konprann nou monchè oh. Ou poko menm peye kòb ti kò la menm mafya. Ou poko menm peye kòb ti kò la. Genlè devan kabann wap dòmi. Non monchè, nèg la tout moun fòm respè pou li. Mafya ou nan laj pou pran libète w kounya la. Fòm respè pou nèg la menn, fòm jete. A gwosè tete sa wap fè a. Lap pull up wi. Li pap travay. E li k peye kay, li k fè tout bagay. Fò w ka tande l anndan kay la. Ou tande sa m di w? Fo nimewo an ban mwen non cheri. Non, m ap ba w vag. Pa banm nimewo papaw non. Pa gen sa non. Lè m rele l pou m tande kiyès sa. Kote wi? Kote vòlè? Kòman kòman? E timoun ou ye? Fè misye konn jan pou l pale avè w. Menm si w peye l. Sa w ka fè? Menm si w peye l, sa w ka fè? Ki pyès w ap ouvè a? Yo, pase misye la menn.